sòti 5 mwa. Paske, oh! Ou pa konn kijan dyablès pèdi l la, ou pa konn kote l sòti avè l, ou konprann? Wè, wè, wè. Ou pa konn ki ponyèt moun dyablès kase pou l pèdi l. Paske, depi lè m ba misye lajan, m panse misye sou men tou. Misye pa sou men non. Bon, m di w, frè. Misye yon debitan li ye, banm di w pa w wè, tan ka gen plis pale anpil pase m te gen li. Oh men m konnen w pap vin ankò wi men. M konnen w pap vin ankò men. Madan bòs, ou konnen m te nan bri an madan bòs. Ah men ok, sa k regle menm? Ah ou konnen nou la bòs la, n ap frape, n ap gad kòman lari a ye. Ya, gen yon bagay n ap pale la men. Wè, paske dil sa baz. E gen lajan ladan l. Te ka gen plis pale anpil, pase m te gen lide pou frape misye. Kòm ou te di fè koze. Bon, m potko di w sa, sa se piti ki te mete m kouche avèk AMG a. Sa e piti ki te mete m kouche avèk AMG a. Kòm ou konnen Diablès pèdi l avè nou, nou pa t vle pale anpil pou l pa kanpe di l anpil. Nou pa t ko tape misye, men n ap kraze misye, n ap tape misye. M ap pran misye kanmenm. Pa gen bagay di l. Epi ban m di w. On bòs pa Epi m gon plan jodi a la fòk mwen reyalize l. Ou tande? E m ap tann mesaj Diablès. Bòs la. Bon bagay m pa di w non. Ti polisye a n kwaze avè l m fè Jun rive sou li, Jun pran nimewo tout bagay, m gen nimewo misye nan men m la tout bagay. Enben si w gen nimewo misye men sa n ap fè jodi a. M gen randevou a misye jodi a. Oh, ou pa di sa? Oh, ah bòs la, ah ah. Chill! Ou pa janm di m sa? Non, m te pale avè l avan yè epi misye di m konsa li bezwen m pou nou wè Ok, men sa w ap fè jodi a. Ba misye randevou epi mwen m ap kwaze avè l. Mwen menm Jameson, Mesaj n ap kwaze avè l. Kot n ap bay misye randevou? N ap kwaze avè l pi wo a. Epi Beyou ap akonpanye nou. Konsa, manzè pa gen prensip pou m pèmèt m di w sa malgre madanm li. Li pa gen dwa ap fè yon bagay, li gen randevou l pa di w sa. Bon, n ap jere sa aprè. N ap jere sa aprè. Poko non. Antoulèka. Atann, telefòn m ap sone. Diablès. M ap pran apèl la. E pou kòb la l ap rive. Okipe manzè. Bon antouka e. La ti manzè chita la li menm li pap di anyen. M ap swiv, m fèk parèt nan baz la. Fèk parèt nan baz la? T'inquiète boss. Ok bravo Ah li kòmanse vle ratrape wi. Bravo bravo. Ebyen men sa n ap fè. Si w te gen plan, rele misye, rele misye ba misye randevou epi pou m ka vin sou misye. Si w pa ka mennen misye bay boss la m kapab pou mwen. Ou kapab? Non m ap mennen misye. M ap wè w jodi a. Chòz. Ok. Mwen sa. Rele misye. Wi alo. Alo. M panse w te bliye randevou nou an. Men non m pa bliye randevou a e ou m ap tann la a wi. Ou wè sou ti plas kote m konn ap. Ou mèt vin sou ti plas la. Depi w nik pa w ap wè. Men ok, m ap tann ou. Dakò. Ah, ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou nan 15 minit. Dakò. Wè, Sajès, w ap siveye manzè de lwen. Voye zye sou manzè. Nenpòt lè w wè misye rive non mwen, brake sou misye epi rele m epi m ap vin jwenn ou. Alèz. Alèz bòs, alèz, alèz. Ebyen ok. Epi tou, ale, kontinye. Konsa, nou konnen nou gen bon kote pou n al jwenn nou. Wè. N ap fè bèl jwe akonpaye nou. Wè. Ok. Ale vin dèyè. Dakò. Voye je. Bòs la, ou te di w bon nou ap gade, ou te di ou p ap rele sou nou. M ap rele l poko. Jere. Mwen ale m dèyè. Ebyen ok bòs la. Anfòm. M konte sou ou wi. Wi bòs la. Ou te di w bon nou ap gade. Sa w wè si m ta ban nou Diva? Oh bòs la son bon mwen m ap pran wi. Deja m gentan gen stil Diva nan mwen menm depi Ah men ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men sa n pral fè. Gon bagay nou pral jere la. Konpnè. T'inquiète. Sa n ap fè n ap tou ale? Wè n ap tou ale. k ap vin anba la, ap pale sa sou tel la. Sa n ap fè, n ap brake misye. N ap brake misye, n ap pran pòz nou pran sou bò epi n ap brake misye. Ben wè sa. Ou konprann? Yeah man. Ebyen, n ale pran pòz nou pran sou bò misye. Yo, kijan w mache sispèk? Hey, hey, ki bò misye pral la, sispèk? Men, men. Li pa atè a, papa. Ki bò misye pral la, sispèk konsa? Men sa, men sa. Ou lè ga, sa m gen avè nou lè ga? Hey, silans. Wè, ban m di w, sa k nan valiz ou a, kisa l ye? Li pa gen anyen ladann non. Kòman li pa gen anyen ladann nan? Li pa gen anyen ladann. Li pa gen anyen ladann? Pou kiyès w ap travay? M p ap travay pou pèsonn non. W ap travay pou pèsonn? Ban m valiz la. Pa sa la, m ap plen bouda w. Ouvè valiz la. Ouvè valiz la, gad sa k anndan l. Oh, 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 yon bagay sa epi w di w p ap travay ak pèsonn. Sa vle di la, w ap jwe m pa vre? W ap jwe m? Mete de men sou tèt ou. Mete de men sou tèt ou. Ey, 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 mete de men sou tèt ou. Mete de men sou tèt ou. Nou p ap kite misye ale non, bòs la. Kòmsa. Misye wè vizaj nou. Ba manzè zam nan. Tire m. Tire misye. Non, m p ap tire. Kòman w ap tire la? Kòman w panse travay sa ye la? On travay fasil li ye? Bon, sa m te konnen. Tire misye. Sa w pa t ka fè a? Manzè ap ban m la. Sa w genyen? Sa w genyen? Met men m sou. Mete fanm sou ou. Ban m sa, ban m sa. Pran zam nan men manzè. Kòman w panse travay sa ye la? N ap. Mesye, gade kòman gade la, mesye. Kèt mesye, gad sa nèg yo fè m mesye. Kèt, sa m pa di patwon an la mesye. Kèt, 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 kòb la pa ase, kòb la pa kont menm non. Kèt mesye. Gad patwon an panse moun pran nan bras sa la mesye. Bon, antouka, fòk nou fè m konfyans, se pa premye bras m fè pou nou deja. M pral wè kòman m va jere ba yo. Bras sa la. Bay sak sou ou a. Ou an afè? Mwen konnen polisye m ye, mwen konnen polisye m ye. Wè kounya la ou pral bèl fanm. Dil nòmal, ou tire moun, kounya wap travay. Baz la, bòs la, ou wè lè n pa pè pèdi. Wi. Ou wè polisye yo te pran di nou gade. De tout fason, tout lapè gentan ale wi. Mesaj. Yo! Yo! Misyon akonpli. Ah! Ok, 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 pa gen pwoblèm. Bòs la, misye pran ti polisye a. N ap rive sou ou. Nou ap rete. misye, mesye, nèg la sezi m. Well, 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 well. Bon travay, Lesaj. Bon travay, cheri. Ah, se te konplo. Ti polisye. Se te konplo. Hey! Ti polisye. Ah, mesye, sa n ap fè m la, mesye? Sa n ap fè m la? Ti polisye. Men lyon an. Ou sonje vizaj sa? Monchè, men. Vizaj sa, èske ou sonje? Si n ap tire m, tire m, nou fini. Kake sou misye. Si n ap tire m, tire m, nou fini. Ou p ap tire m, m p ap tire w. Ou p ap tire m. M p ap tire w, ti polisye. M p ap tire w. Sa n ap fè m la, mesye? Sa n ap fè m la? Sa n ap fè m la? Kanpe la. Si n ap tire m, tire m, nou fini, men. Si n ap tire m, tire m, nou fini. Nou poko ap tire w, non. Ban m pale a misye. Ban m pale a misye. Ban m di w pawòl. Apre tout sa k fin pase yo, m t ap swiv ou nan restoran. M t ap swiv ou nan restoran. Ou fè yo pran dil mwen, m fè. Travay mwen m ap fè, chèf. Travay w ap fè, chèf. Epi ou kòmanse pale la twòp, tande. Ou konn sa m ap di w? Ou kòmanse pale la twòp, tande. Wè klan sa, pa pwoche l. Wè si w pwoche l, pwochèn fwa m kwaze avè w, e fann m ap fann ou, m ap plen bouda w. Antoulèka w ap pale, misye p ap rete la non, bòs la. Devan frè. Bòs la, ann ale. Misye p ap rete la. Nou pral montre w sa k gen nan baz. Ann ale. Nou pral montre w sa k gen nan baz. Bon, kòm nou te di a avan yè, nou te di depi dil la byen pase, e lafèt li ye. Men n ap priye Bondye pou tout bagay byen pase, epi aprè. Pa enkyete w, franchman m save tout bèt byen pase. La tann, si bèt la pa byen pase, ou ja deja save sa k ap pase avèk bòs Pepa. Paske mwen menm, ou konnen m pa ka jwe. Bon, m ja pale avè w deja. Espere pou yo, an. M ja anvi manyen zam mwen deja. M pa konn doulè. M remake bòs Pepa ka konn ti jwèt. Antoulèka, lès mwen aple, ban m aple Mesaj. Save sa ki pase avèk Dino, atann. Alo, Lesaj. Bon, ala Diablès, ou wè ki moun. Ok. Bon, n ap tann ou nan baz la la, ou pe rive la? Ok, ou konnen ki kote deja. N ap tann ou la. Ok, ok. A tousuit. Men bon, franchman, m gentan santi fèt la wi. M poko konn si tout bagay byen pase, men m gentan santi fèt la. N ap tann fèt la, n ap tann. N ap jere, atann. Franchman. J'espère bien, franchement, ah ouais. Oh. Ah, j'arrive. Ou pa t lwen, non? Ou pa t lwen, baz. Lwen, non, m te la, wi. Wi. Sa kèk lè. Konnen nou la. Chak lè m wè w, m wè w diferan. Sa k regle menm. Konsa, depi ba yo ap monte, ba yo etap pa etap yo ye. Wè, se sa, si nou di nou sa k te pase. Nèg yo ban m kòb la, men kòb la pa kont. Kòman sa? Ou tande sa l di a? Kòman sa? Nou pa konprann. Non, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann menm la. Ou pran nan kòb la, epi non kòb la pa ase. M pa konprann menm la. Bon, aple bòs Pepa, ben. Non, m pa konprann menm la. Non, se blag. Ou gentan wè bòs Pepa e sou fake li kanpe. Fake, aple deja. Se lè w konnen jwe li ka jwe nan. Ou wè si gen jwèt nan sèt istwa. Men ti chen lan ap reponn, li p ap reponn. Ti chen lan, bon. Atann. N ap eseye. N al pou 1. Pa pase. Li sone ou pa? Se misye wè m li pa reponn. Atann. Ka jwe. Men kounye la telefòn nan fèmen nèt. Bon, pa de pwoblèm. Oh, di mwa baz. Ou konèt baz yo? Oh. Baz yo, m konnen yo byen. Nou pral jere nan baz la. Ou konn sa w pral fè pou mwen? M poko konnen. Ou pral mennen nou kote a san ratman. Ou konn sa ki san ratman? Pa fè wout kwochi. Kote a pou mennen nou dirèkteman. Nou prale nan baz la, nou pral debake nan baz la, nou te montre nou ki moun ki dyablès, avèk ki moun ki Bon, n ap pati mentnan. Nèg yo frajil. Pa enkyete w pou sa. Kòm ou poko wè kote n ap fè aksyon nou menm. Li frajil. Nèg yo frajil. Anpil. Ou pral wè ki moun ki frajil. On y va. Pa de pwoblèm. Pepa, Pepa, se ka jwe, pou montre nou se ki moun ki frajil.